Alelouya! Feu de Jésus! Feu de Jésus! Nouvèl Pam TV, Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa dwe bay. M ap salye chak grenn moun k ap swiv nou sou chanèl Nouvèl Pam TV. Jodi a se te anpil kè kontan, anpil lajwa, anpil sezisman tou. Anpil kretyen te deside pou yo antre nan Vilaj de Dye al pote levanjil la bay pèp vilaj la e bay responsab vilaj la tou. Menm ou menm ou va gade videyo sa ou va santi gen yon prezans Bondye anndan vilaj la, ou va santi gen yon bagay k ap fèt, menm chè de po ou va santi ke k ap koule nan san ou. Èske apati de sa ki fèt la, èske responsab yo ap depoze lèzam pou yo di yo bouke nan pote zam anndan Vilaj de Dye? Pèp yo kontan, yo an jwa. Levanjil ka fè anpil bagay. Levanjil ka geri, levanjil ka chanje kè ki pi amèti. Èske apati de sa k ap fèt la, èske pèp ayisyen pa ta sipoze livre yo bay Bondye? Èske yo pa ta sipoze yo lage nanm yo, peyi sa, bay Bondye? Se yon sèl bagay nou kapab toujou di, sa yo pa fèt a bon kè imen. Le dyab gen anpil men ladann. Se vre nou gen pa nou pou n fè nan peyi a. Se vre nou gen anpil konsyans ki pou pran nou. Se vre nou gen anpil travay pou n fè nan lavi nou. Men travay sa yo, èske se pa sèl Bondye ki ka fè yo? Èske se pa sèl Letènèl dèzame ki ka reponn avèk bezwen nou yo? Lè n ap gade jan de ak choz sa yo k ap fèt, y ap rache moun, y ap manje moun, y ap boule moun, èske se pa sèl Letènèl ki ka chanje kè yo? Èske se zam takotak ki ka fèt pou te kapab chanje kè pèp ayisyen? Èske efektivman pèp ayisyen pa ta sipoze livre yo bay Bondye? Ann kontinye an swiv ansanm avèk nou bèl ti videyo sa. Èske leta ayisyen pa ta sipoze pran konsyans? Èske gouvènman, èske otorite yo pa ta sipoze pran konsyans pou yo di ya va sispann livre zam bay geto yo, ya va sispann livre zam bay moun ki pi ba yo pou yo kapab pran pouvwa? Pèp ayisyen dwe fè yon bon bon rekonsilyasyon. Men rekonsilyasyon sa se sèl moun ki kapab fè l. Se sèl Letènèl dèzame ki ka chanje kè yo. Sa se va yon egzanp. Yon egzanp pou pèp ayisyen, yon egzanp pou yo fè konnen ke se pa reyèlman se a pwòp volonte yo moun sa yo ap detwi lavi moun. Men le dyab anjandre kè yo, le dyab andisi kè yo, le dyab kaptive kè yo pou yo aji de tèl sòt. Leta ayisyen va sipoze se yon obligasyon pou l lage peyi a reyèlman vre bay Bondye. Prezidan va oblije se yon obligasyon pou l lage peyi a bay Letènèl dèzame. Paske se sèl lapriyè ki ka chanje kè moun sa yo. La a, nou santi gon transfòmasyon k ap fèt. Ou santi pandan w ap gade videyo a, ou santi gen yon chè de po k ap leve sou po w. Lè tout moun te konsidere kote sa moun pa dwe frekante. Tout moun t ap poze tèt yo kesyon, èske kretyen sa yo va rantre anndan Vilaj de Dye? Men avèk zye pa nou, nou wè anpil bagay k ap fèt anndan vilaj la. Jezi Kris vle sove lavi anpil pèp ayisyen. Se pa kout zam ka va chanje. Kè lòm pa chanje avèk kout zam. Men, se bon jan lapriyè ki kapab sove nou. Sa n ap gade la, se sèl levanjil ki ka fè l. Se sèl levanjil ki ka pote yon solisyon nan sa n ap gade la. Ann kontinye swiv ansanm avèk nou bèl ti repòtaj sa. E pandan w ap gade videyo a, pataje li, abòne avèk chanèl la, epi kite yon ti kòmantè pou nou. M ap salye chak grenn moun k ap swiv nou sou chanèl Nouvèl Pam TV. Jodi a se te anpil kè kontan, anpil lajwa, anpil sezisman tou. Anpil kretyen te deside pou yo antre nan Vilaj de Dye al pote levanjil la bay pèp vilaj la e bay responsab vilaj la tou. Menm ou menm ou va gade videyo sa, ou va santi gen yon prezans Bondye anndan vilaj la, ou va santi gen yon bagay k ap fèt. Menm chè de po ou va santi ke k ap koule nan san w. Èske apati de sa ki fèt la, èske responsab yo ap depoze lèzam pou yo di yo bouke nan pote zam anndan Vilaj de Dye? Pèp yo kontan, yo an jwa. Levanjil ka fè anpil bagay. Levanjil ka geri, levanjil ka chanje kè ki pi amèti. Èske apati de sa k ap fèt la, èske pèp ayisyen pa ta sipoze livre yo bay Bondye? Èske yo pa ta sipoze yo lage nanm yo, peyi sa, bay Bondye? Se yon sèl bagay nou kapab toujou di, sa yo pa fèt a bon kè imen. Le dyab gen anpil men ladann. Se vre, nou gen pa nou pou n fè nan peyi a. Se vre, nou gen anpil konsyans ki pou pran nou. Se vre, nou gen anpil travay pou n fè nan lavi nou. Men travay sa yo, èske se pa sèl Bondye ki ka fè yo? Èske se pa sèl Letènèl dèzame ki ka reponn avèk bezwen nou yo? Lè n ap gade jan de choz sa yo k ap fèt, y ap rache moun, y ap manje moun, y ap boule moun. Èske se pa sèl Letènèl ki ka chanje kè yo? Èske se zam takotak ki ka fèt pou te kapab chanje kè pèp ayisyen? Èske efektivman pèp ayisyen pa ta sipoze livre yo bay Bondye? Ann kontinye an swiv ansanm avèk nou bèl ti videyo sa. Èske Leta ayisyen pa ta sipoze pran konsyans? Èske gouvènman, èske otorite yo pa ta sipoze pran konsyans pou yo di ya va sispann livre zam bay geto yo, ya va sispann livre zam bay moun ki pi ba yo pou yo kapab pran pouvwa?